konbyen moun non. A wi cheri. Kòman w ye la? Sa k ap fèt? M bezwen w wi pou vin lakay la, m gen yon bagay pou m di. Alo cheri. Bebe, cheri m te fèk lakay la avè w cheri. Men cheri m ap vini kounya sou nan 5 minit cheri m ap vini sou kounya cheri. Ok bebe. Bon, ok, pa gen pwoblèm. Dakò. Cheri, kòman w ye la? M pa pi mal cheri. Cheri, m te fèk avè w la cheri, kounya ou mennen m cheri. Ou konnen m gen yon bagay pou m di w, se sa k fè m te vin kote w la. A men cheri, m chita pale cheri. Chita non. Ban m rele mennaj mwen. Nimewo la ankò. Kòman w ye la cheri, sa k ap fèt menm? Ou la, a yon zanmi w ap pale? A jan m bezwen w la cheri, ou konnen nèg la pa la. Wi nèg la pati, m bezwen w wi cheri, ou konnen e ou ki pou depi nèg la pa la. Vye mawozo sa depi l pati konnen e ou ki pou toujou vin fè kè m kontan. Bon ok, pa gen pwoblèm cheri, m bezwen w kounya la wi. W ap vini? Se sa cheri, m konn sa. Wi m konn sa, yon ti kado ap vin sou mwen. Bon ok cheri, m ap byen prepare m pou w, pa gen pwoblèm cheri, m ap tann ou. Patnè m. Bon, ou konnen, ou konnen. Kote ou te ye m pa t janm wè w non menn. Monchè ou konnen menn, nèg nan aktivite menn, nèg pa gen tan menm non frè m. Sa ti w regle menm? Bon, ou konnen mizè nèg ap pase anba la, pa gen travay, bagay yo di menn. Monchè, ou deja konnen bagay la e konsa l ye frè m, e reziye nou l ye menn, e reziye nou. Wi, wi, pa manti, wi, sa pou nou fè pou nou reziye nou, menm ke lavi ap ba nou gwo kou, n ap reziye nou, konnen bagay yo p ap ka ap pase pou tout tan. Yon jou fò nou bon kanmenm, ou konprann wi. Enpòtan papa, ann kite kantik ann pran priyè menn. Konbyen fanm ou genyen menn? Epi sak mande konbyen fanm mwen gen monchè menn. Bon nan katye la m plen fanm patnè. M pa konn pou ou menm. Se pou fanm mwen m gen nenpòt 4 fanm la nan katye a. Ki fanm k avè w kounye a la pou le moman kounye a la? Bon, ou rekonnen nou patnè yo rele k rele LG menn. Yon ti mawozo konnen misye ret dèyè a la menn. MJ, MJ, oh ok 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 m rekonèt misye, patnè m li ye tou wi menn. Enhen. W ap fè m, w ap pale misye a? Ou fè m sezi monchè. Patnè w misye ye? Patnè misye ye. Ou pa janm di m sa non. Bon e madanm ti mawozo sa m ap pran menn, li menm? Yo, fò w pa fè sa papa. Nèg yon ti mawozo li ye menn, ti grenn sa, ou ka kite l ba li menn, yon bon jèn jan w ye, nèg yon ti mawozo li ye menn. Non monchè, non monchè papa, pa gen kesyon kite l pou nèg la, depi se fanm nan k ban mwen, mwen m ap pran menn. Ah, non, jès la pa bèl papa. Wè, patnè m, wè m ka ba w konsèy menn. Dja kite fanm nan pou misye menn, nèg yon ti mawozo li ye, ou ka plis jwenn fanm ke misye. Ou wè sa m di w la? Alòske ou gentan plen fanm deja, kite fanm nan ba ti mawozo a menn. Ti mawozo a redi di menn pou l fè kòb wi menn. Pa manti vrè non menn. E m pa ba w manti, madanm li sanble pa bon tou non frè. Wi, wi, li pa bon, li pa bon, men m ap reflechi si m p ap fè misye sa vre. Wè sa, wè sa, wè sa madanm misye fè, misye al li kite misye vin pran w la men li pral ka fè w tou. E pa manti vrè non. E pa manti banm kòw pou sa ou di bon pawòl menm. Pale konsa li pa menm. Sa ki la vwazen? Kote w ye la menn? Ou lakay ou a? Enben, menm nan mach la menn, m ap vini, m ap vini menn. M ap vini sou konba a menn. Ah, vwazen, m lakay la, ou nan match la? Enben, moute non patnè pa m, m lakay la. M lakay la patnè pa m, afè lontan nou pa vini, nou pou n pale patnè pa m. Vini. Pase pou vwazen konnen. Oh, kiyès sa? Oh, vwazen! Gade nou vwazen! A ki la vwazen? A ki la nou pa wè vwazen? Sa ki vwazen nou la vwazen? Ah, patnè pa m. Misye chita la patnè nou, chita, chita patnè pa m. Oh, gade nou nèg ki bò nan peyi a patnè pa m. Nèg la vwazen, nèg la, nèg pa gen tan. Pa gen tan. Nèg pa gen tan vwazen. Travay la bon. Travay n ap travay vwazen. Sa k rive menm? Apa nou. Vwazen, madanm mwen al nan mache vwazen menn. Madanm ou al nan mache? Wi patnè pa m. Tèt chaje vwazen, ou pa gen ji la vwazen? Monchè m pa gen ji non vwazen, patnè m ti dlo m gen sèlman la vwazen. Monchè, chalè a di ban m yon ti gout dlo vwazen. Ay vwazen, ban m bwè. Vwazen. Ba yo anpil, ba yo anpil. Ban m yon ti bak dlo vwazen. Pa gen anpil vwazen. Degaje w vwazen, degaje. Ouf! Mèsi vwazen. Chita, patnè pa m. Vwazen, ba yo anpil. Madanm ou al nan mache vwazen? Wi, vwazen. Bon, vwazen, pa menm di w la papa. Li pa di m tripotay m ye non men. M byen a misye menn. Misye pa konn si m byen avè w menn. Men misye ap esplike m de madanm ou menn. Misye a madanm ou papa. Ki madanm ki a la? Madanm ou fèk vin nan mache. An ou konn madanm ou menn? Ah monchè, m fèk gen fanm mwen monchè. Big patnè m wi menn. Misye a fanm nan wi. Misye a madanm ou menn. Fè m sezi monchè. Èske si w pa kwè m, ou gen tan pa kwè m. Menm ou gran timoun ou gen nan, m esplike w, ou mèt swiv madanm ou a misye menm. Men m pap di w kiyès. Misye tou ret nan zòn nan la. Misye ret nan zòn nan la. Vwazen, m ap verifye sa patnè pa m. W ap verifye sa vwazen. Anben si w pa ye vwazen. Lè m pa rete non vwazen sa m te vin di w menn. Mèsi anpil wi vwazen. An ok patnè. Kèt, se vwazen an pa di m bagay la gen yon bagay vwazen an. Kèt vwazen an ap tout sa sou madanm mwen, fè m kraze fwaye m, men m ap fè m sa byen. Monchè, m ap swiv si sa vwazen di m nan si se vre. Men, m pa kwè sa vwazen an di m nan non. Depi w wè moun ap byen viv, yo toujou vle pou kraze fwaye moun. M pa kwè sa. Oh, se mwen menm. Pa m renmen w, si m pa t renmen w, ou t ap panse m t ap la avè w. Sa ka rive paske w wè m ap fè mari m soufri. M renmen w. Ah monchè, bliye afè w fè mari w soufri a. Depi w renmen pa fò w fè nèg la soufri. Nou fout fè l soufri. Ou fè l soufri, sa e nan bouda nèg la ye monchè. Si m pa t renmen w, ou panse m t ap la avè w. Hein? Men ok, pa gen pwoblèm. Ok, ok, ou konnen. Hola. Se kot mari w la? Kiyès sa? Mari w la? Gade, pa jwe monchè. Kounye a, bon ou konnen mari w t ap vini an pou fè m vin jwenn ou. Ki tenten sa? Sa m ap fè? Al kache, cheri, al kache. Ale, cheri. Kòman ye cheri? Oh cheri, pa tout sa m fè konn pa konn cheri. Mwen te nan chanm mwen te kouche, men tèt fè mal. Oh cheri.